BSAP nan Sidès, nou nan gradyasyon BSAP, samdi 25 novanm. Medam, mesye, bonswa, bon apremidi, byenveni sou chanèl Moun Afè Bon TV. Nou ekstrèmman ere dèske nou avèk ou la, medam, mesye. Jan ke nou te anonse l, n ap eskize nou si nou pa t gentan difize bèl imaj sa yo, medam, mesye. Ebyen, ajan BSAP nou yo, BSAP ke ou menm ou apresye yo, BSAP ki gen e popilasyon pèp lan, ki konprann popilasyon an, ke pèp la fè konfyans jiska mentnan, e nou kapab di yon san fot, ebyen bòn nouvèl jan ke n ap swiv la, depi tout semèn nan ou menm sou chanèl Moun Afè Bon TV, ou te gentan okouran de gradyasyon an, paske nou te mande w patisipasyon, nou te mande w èd ou, nou te di w kòman w kapab ede nou pou gradyasyon sa fèt, epi sensèman anpil nan nou patisipe, mwen di nou mèsi anpil, se avèk kè kontan, se avèk fyète medam mesye, lè n ap gade gradyasyon plis de 482 ajan BSAP ki gradye de fason ofisyèl, ki entegre ebyen kò a. N ap pale lame a, BSAP ofisyèlman ki ogmante kapasite yo, ki ogmante chif lan, se si e sèten, ebyen sa se pa yon ti mesaj ki piti, men se BSAP yo yon fwa de pli, ebyen ki ap fè bèl koze medam mesye, jan n ap tande l lan KPK, ebyen wi kanal la p ap kanpe, men BSAP egalman p ap kanpe medam mesye. Evidaman nou pral ba w plis detay nan kèlke segonn. Epi odela de sa, ebyen ou menm ki t ap mande pou komite kanal la pou ke manb komite kanal la reyaji pa rapò a kesyon nou tande ke kanal la ta dwe bloke pandan yon nonb de jou, ebyen komite a reyaji, nou gen pou nou pran ekstrè a pou ou, men odela de sa medam mesye pandan n ap pale de sa, n ap di an nou veye, mwen di nou fòk nou pa distrè nou nan kwakseswa, paske nou aprann medam mesye jan ke n ap swiv sou ekran la, ebyen dam sa ke n ap swiv la, se youn nan moun ke lapolis bò kote pa l arete avèk plizyè kilo marigwana anndan peyi a medam mesye, nou pral touche sa, epi san konte gen plizyè lòt aktyalite, nou wè gen yon etranje pou pa di dè ayisyen de ki sòti Ozetazini ki debake sou kanal la egalman, kisa yo vin fè, nou gen pou nou fon ti pale de sa egalman, e gen posibilite. Nou pral wè si nou te kapab fon ti pale avèk kòmandan la Rose, medam mesye, si rezo an pèmèt nou, sa pral depan, men nou pral wè si nou kapab pale avèk kòmandan pou bèl jounen sa, plis de 482 ajan BSAP nan Sidès, Sidès, ebyen ki gradye. Ebyen san pli tade medam mesye, pèmèt ke m deja pran ekstrè a pou ou, epi nou pral fon ti pale egalman avèk Amalik. Wi, yo mele, yo mele, yo mele pi rèd. Nou pati pou ann pran ekstrè a, pi pa la swit n ap avanse. N ap raple se BSAP nan Sidès. BSAP nan Sidès, nou nan gradyasyon BSAP, samdi 25 novanm 2023. Sa se vwala kòman sa te ye jounen samdi an, medam mesye, nan Sidès. Dezyèm pwotokòl anvo. Adwat, mas! Nou nan kay Jakmèl. Awochan Agbo. Epi pa bliye nou te gentan di w ke jisteman gradyasyon an gen pou l fèt. Evidaman gen kèk enfo nou pa t vle twò bay tou, etan done ou konnen fò n pwoteje enstitisyon an. Men sa se yon bèl kou, se yon bon kou ke bsap fè yon fwa de pli. Epi nou gen lòt sipriz ki gen pou vini pou ou, paske m konnen gen anpil moun ki nan dyaspora k ap mande pou yo ta entegre bsap egalman. Legliz, tout moun ladann, tèt ansanm epi respè youn pou lòt. Dakò? Ayibobo. Sa se wa vodou an ki vin bay sipò l a mesye Bsap yo. Nou nan seremoni de gradyasyon Bsap. Nou nan Sidès, nou nan Kay Jakmèl, samdi 25 novanm. Sa se wa vodou a ki prezan. Ayibobo wi. Viktwa pou nou, benediksyon pou nou. Nou pa fè bak pou travay la. An avan. Paske papa Desalin te di an avan, an avan, an avan. Menm si boulèt tonbe an avan, tèt dwat. Ok? Ayibobo. Epi pa bliye kote m sòti tou. Lakay yo demann edikasyon, legliz, tout sa w kwè, kenbe la bon. Asire ke lè yo moute jwenn tout moun ki bare yo a. Jere sa pou nou. Yon gwo kout chapo pou dyaspora ayisyèn nan k ap sipòte mouvman sa. KPKS ki di kanal la pap kanpe. Bsap ap di dyaspora yo mèsi pou sipò yo. Bsap ap di kenbe fèm. Batay la fèk kòmanse. N ap batay pou dyaspora yo kapab retounen nan peyi yo, vin konstwi, vin fè biznis pou yo kapab omwen rejwenn Ayiti nou te pèdi lontan. Mèsi laprès pale, ekri, televize ak medya anliy k ap fè yon gwo travay nan enfòme popilasyon an. Paske, jounalis se limyè pou yon nasyon k ap travay nan fènwa. Pèp ayisyen, Bsap konte sou nou. Nou mèt konte sou Bsap. Ayiti pap peri. Ayiti pap peri. Ayiti pap peri. Viv Ayiti! Viv Ayiti! Viv Ayiti! Viv Bsap! Viv Bsap! Viv Bsap! Viktwa se pou moun k ap byen lite. Mèsi. Epi di yo n ap toujou la. Frap ajan Bsap! Anmwey mele yo mele! Yo mele yo mele! Pwoblèm sa pa janm fasil. Se djanm nou djanm ki fè nou la. E nou jire n ap toujou la. Oh ajan Bsap! Anmwey gade jan yo mele. Yo mele yo mele. Janm Bsap pa janm fasil. Se djanm nou djanm ki fè nou la. E nou jire n ap toujou la. Oh ajan Bsap! Anmwey gade jan yo mele. Yo mele yo mele. Janm Bsap pa janm fasil. Se djanm nou djanm ki fè nou la. E nou jire n ap toujou la. Oh ajan Bsap! Anmwey gade jan yo mele. Yo mele yo mele. Janm Bsap pa janm fasil. Se djanm nou djanm ki fè nou la. E nou jire n ap toujou la. Oh ajan Bsap! Anmwey gade jan yo mele. Yo mele yo mele. Janm Bsap pa janm fasil. Vwala, se jan ke n ap swiv la. Se jan ke n ap swiv la, ebyen jisteman, bèl bèl gradyasyon sa ke mesye Bsap yo fè jisteman pou jounen samdi a la. Evidaman, se yon sipriz, anpil moun pa t konnen, pa t atann yo. Men nou menm, jan nou di l, ou menm k ap swiv chanèl la, ou te gentan okouran. Epi sensèman, mwen remèsye plizyè zanmi ki te patisipe avèk nou. Paske pafwa ou gen dwa voye yon bagay pou nou, epi a se moman la nou fè yon fason pou nou wè kòman nou kapab ede. Nan kesyon ede Bsap, se si sèten, mesye yo travay pou sa, yo merite ke nou ede yo. Epi m ap remèsye deja plizyè zanmi, lòt zanmi ki anba live la la, ki di l t ap trè bon, li t ap trè bon pou lè n ap inogire kanal la, pou mesye sa yo ta sou kanal la. Bon, m panse ke sa, nou p ap menm antre nan deba sa, paske se si e sèten, Bsap se tanzantan ou wè Bsap se tout kote, Bsap ap debake sou kanal la, epi y ap ranfòse kanal la, nou bezwen sa. Epi bon, se si e sèten, bon la pou kounya la, Poko gen moun ki kapab di konbyen egzakteman mesye yo ye, men lesansyèl, se si sèten mesye yo, yo bezwen ekipman, yo bezwen tout sòt de bagay, paske BSAP, pa bliye, en, kòmandan Jan, kòmandan te di l, en, Jeantel li di w ke si BSAP gen mwayen nan men l, si BSAP gen mwayen nan men l, mesye yo kapab kraze gang yo. E kòmandan te di l, en, li te di ban m materyèl, Ban m materyèl, ban m vès anti pa bal, ban m lòt bagay ke nou konnen medam mesye m pa bezwen di sou lèzonn, ke nou gentan konprann. Bay mesye yo materyèl, ebyen yo gen kapasite pou kraze gang yo anndan peyi a medam mesye. Yo te mande sa, yo te di ba yo èd lan, ba yo mwayen, w ap wè gen anpil gang se kouri y ap kouri, paske bsap pa vin jwe avèk yo. Ebyen nan sans sa nou di bravo mesye, bravo, bravo, nou kontan. E gen anpil lòt jèn gason. Epi sa son fyète li ye kanmenm paske fòk ou di en, olye jèn gason al pran zam, al fè kidnaping, fè vye bagay, ebyen mesye yo deside sèvi peyi yo. Yo deside sèvi peyi yo. Se sou ang sa pou wè l. En, epi pe enpòt, bon la ou wè son ekip jèn gason, bon se si sèten gen ki on ti jan plis aje, men mesye yo gon ekspètiz. Pi se pa nenpòt moun ki panse ke ou fin fè gè 14, gè 22, ou panse ou kapab vin antre nan BSAP non. Non, bagay la gen prensip medam mesye, bagay la gen prensip. Se pa nenpòt moun ki panse ou kapab jis vin rantre konsa. Sitou nan Sidès, kòmandan Larose, ansyen militè, pou pa di militè, pa jwe avèk jan de bagay sa yo. Donk, medam mesye, ebyen, pandansetan, nou pral fè yon ti pale jisteman, nan kèlke segond, avèk Amali, kòman ke nou menm nou konprann sa, ebyen, dosye sa ki ekstrèmman enpòtan, n ap di viv BSAP, viv BSAP, moun yo kontan. Zanmi, ou pa bezwen ekri m, m poko kapab di w. Zanmi an di m Jimmy li ta vle antre, m pa, se pa mwen k ap fè rekritman monchè. Ni lè m mete telefòn nan sou ekran, se nou k pou degaje nou, rele kòmandan di l ke sa enterese nou. Ok, men ann pa fè anyen pou stil. Vwala, n ap kite sa kèlke segond, medam, mesye, ki trè enpòtan. Mwen konnen ke nou te pale sou kesyon enkyetid ke nou genyen nan dosye kanal la. Evidaman, nou t ap mande pou pòtpawòl kanal la reponn a de kesyon ki toutafè nòmal, paske enkyetid ki genyen yo, ebyen, nou gen kèk reyaksyon pou jisteman Wideline bò kote pa l ki t ap reyaji, ebyen, sou kesyon pou kesyon kanal la ta fèmen e pandan yon nonm de tan, evidaman. An nou tande ekstrè a, epi pa la swit ou menm w a va di m sa w panse, èske n dakò, èske n pa dakò, men se si sèten KPK pa gen kesyon kanal pou kanpe, medam mesye. An n tande ekstrè an bò kote Wideline ki t ap reyaji. Bòs yo ka rete konfyan travay patriyotik sa ke yap fè. Nou pa ka te koute leta ki pa te janm prezan pou nou ta fè moun sa yo pou travay yap fè a ta pase an ven. Travay yo ap kontinye, kanal la pap kanpe e menm lè nou tande leta di ke li pral vin asiste nou, se asiste yo pral vin asiste. Asiste vle di sa l vle di. Ewo sa yo nou genyen la yo, enjenyè nou te genyen sou chantye a, moun sa yo ap toujou prezan pou yo fè travay ke yo te abitye fè pou popilasyon an. Èske afè pran brek oubyen pran poz pou 15 jou la pa janm site nan bouch reprezantan gouvèneman an, an palan de teknisyen yo? Bon, yo te pran 15 jou, mwen di nou sa deja, afè 2 semèn nan te diskite letan pou yon topograf vini avèk dè aparèy ki pi avanse ke sa mesye yo te genyen la pou yo fè travay lan, paske si nou fè travay nan sèy lan, travay lan pa fin byen fèt, nou vin rann nou kont aprè te genyen erè ki te fèt, fòk nou bat pou nou pa kite kenn dout nan travay ke n ap fè la. Travay la ap kontinye fèt, li pa te gen kanpe chantye pou 15 jou. Non, okontrè, reprezantan leta yo, okontrè, yo pa kenbe mo, paske nou te sipoze gen materyèl la, dè zanjen lou ke n ap mande depi jedi, se paske travay la pa t ap janm kanpe. Depi jedi yo poko rive la a toujou. Nou menm n ap rele yo mande kote materyèl la. Alò, si nou t ap fè plan kanpe avèk yon moun, nou pa ta ka ap mande materyèl ke nou bezwen pou nou kontinye avèk travay la. Nou wè talè a te gen yon panik nan chantye a kote ke bòs yo aprann gen yon rimè k ap sikile chantye a pral kanpe pou 15 jou. Ou menm kòm pòt pawòl ki te chita avèk reprezantan gouvèneman an, ba nou plis detay de sa. Bon, mwen pale avèk bòs yo, mwen eksplike yo, mwen konprann preyokipasyon bòs yo, paske nou wè bòs sa k rele bòs Monlwi an, lè w wè l ap pale, paske li kite lakay li Sendomeng, li vin travay nan kanal la. Lè w wè l ap pale sou moun, si gratifikasyon yo bay bòs yo, Si w pa bay bòs ou lwil li, sa pa vle di anyen pou li paske li menm se kanal li vin fè, se dlo l bezwen koule nan kanal. Mwen konprann, men aprè midi a m ap gade l k ap pale la, l ap pale ak yon raj, l ap pale, pawòl yo k ap soti ap soti nan nanm li. Se pa yon moun ki jis ap pale pou pale, men se yon moun ki gon bagay ke li vle, li vle avèk tout kè l, epi li santi ke ki ka echape nan men l, epi l ap defann tèt li. E mwen felisite l. Si nou t ap batay konsa pou anpil bagay nan peyi a, nou pa t ap kote nou ye la avèk peyi a. Bon, kanal la bay egzanp, m panse egzanp sa yo dwe kontinye. Men mwen vini la, mwen pale avèk yo, wi, reprezantan leta yo te prezan, moun yo, nou pale avèk yo depi madi, men depi madi kanal la pa janm kanpe. Te gen kesyon 15 jou ki te pa pale vrèman, yo pale de 15 jou kote y ap bezwen pou yo gen yon ekip topograf ki pral vini, e de fèt topograf la ap rive demen, ki pral fè yon etid nan sèy lan. Pou etid lan fèt pou yo genyen rapò a, l ap pran, yo te mande, nou te mande konbyen tan sa ap pran, sa ap pran 2 semèn. Men sa pa anpeche kanal la avanse paske kanal la, jan nou di l lan, se KPK, li p ap kanpe, kanal la p ap kanpe depi madi swa rankont te fèt. Nou pa ka di, nou menm sa n ap di m, paske nou gen anpil travay pou nou fè la a toujou. Nou di nou sot prepare anpil travay la, ferayaj ki pou fèt pou nou kontinye avèk travay yo. Pa genyen sa, bon, premyèman moun yo pa t fè demann pou nou te kanpe l totalman e nou pa t ap kanpe l totalman tou, jan nou di lan, bòs yo ka rete konfyan travay patriyotik sa ke y ap fè, paske moun sa yo, madam sa ki fè m dekouvri bòs fanm, li toujou move depi w wè li santi bagay yo p ap mache, li move, l kriye, li goumen. Moun sa yo, mezanmi, nou pa ka te koute leta ki pa te janm prezan pou nou ta fè moun sa yo pou travay y ap fè a ta pase an ven. Travay yo ap kontinye, kanal la p ap kanpe, e menm lè nou tande leta di ke li pral vin asiste nou, se asiste yo pral vin asiste. Asiste vle di sa l vle di. Ewo sa yo nou genyen la yo, enjenyè nou te genyen sou chantye a, moun sa yo ap toujou prezan pou yo fè travay ke yo te abitye fè pou popilasyon an. Travay de rapatriman souverènte sa a, san moun sa yo, li pa t ap posib. Paske lè l te kòmanse pa te genyen kòb pou yo te peye. Jiskaprezan pa genyen kòb pou yo peye yo. Yo jis nou konnen y ap travay, rad ki sou yo sal pandan semèn nan, fòk yo lave rad ki sou yo a. Men moun sa yo se de ewo k ap fè yon travay patriyotik ke nou genyen tout respè pou travay ke y ap fè. Madam, gen de bri ki ta fè kwè travay enjenyè Claude te fè la, ki se basen an, nou ta aprann gen moun k ap pale ki di basen an ta dwe kraze pou l pi fon. Ba nou yon ti esplikasyon sou dosye sa. Èske se vre ou non? Genyen travay, jan nou te di, moun ki reprezante leta yo. Bon, gen travay enjenyè yo te wè, paske nou t ap pale de sa depi avan. Gen travay ki gen fay teknik, fò nou retouche. Travay sa yo ap rive retouche, paske lenpòtan, sa ki pi enpòtan, se fè travay lan, fè l fèt byen. E nou te di genyen fay teknik, n ap korije fay teknik yo, san nou pa menm bezwen antre nan akizasyon kiyès ki te fèt byen, kisa k pa t fèt byen. Se ansanm nou t ap fè l, se yon konbit nou t ap fè, se solidarite k t ap fèt. Yon erè te pase, erè ap korije. Ok, e pòtpawòl pou listwa e pou laverite, èske afè pran brek oubyen pran poz pou 15 jou a pa janm site nan bouch reprezantan gouvèneman an, an palan de teknisyen yo? Yo te pran 15 jou, mwen di nou sa deja, fè 2 semèn nan te diskite letan pou yon topograf vini avèk dè aparèy ki pi avanse ke sa mesye yo te genyen la pou yo fè travay la, paske si nou fè travay nan sèy lan, travay lan pa fin byen fèt, nou vin rann nou kont aprè te genyen erè ki te fèt, fòk nou bat pou nou pa kite kenn dout nan travay ke n ap fè la. Travay la ap kontinye fèt, li pa te gen kanpe chantye pou 15 jou. Non, okontrè, reprezantan Leta yo, okontrè, yo pa kenbe mo, paske nou te sipoze gen materyèl la, dè zanjen lou ke n ap mande depi jedi, se paske travay la pa t ap janm kanpe. Depi jedi yo poko rive la a toujou, nou menm n ap rele yo mande kote materyèl. Alò si nou t ap fè plan kanpe avèk yon moun, nou pa ta ka mande materyèl ke nou bezwen pou nou kontinye avèk travay la. Paske travay kanal la pa sèlman travay sèy lan. Nou genyen prèske 1,3 kilomèt kanal ki o depa genyen sous nan yo ki pa t ap gen masonri nan yo. Nan etid ki vin fèt kounye a, lè m di odepa, depi lè Kiben yo t ap fè l lan wi, yo te di gen sous, yo pa t vle bouche sous. Men gen etid ki vin fèt aprè, yo di kanal prensipal pa ka fèt an tè bati, nou gen 1.3 kilomèt kanal ke nou pral fè masonri, epi yo pral pran mezi pou dlo sa yo k ap soti anba tè a pou nou itilize dlo sa yo atravè PVC pou nou itilize yo nan menm kanal la ankò, men nou pa ka di nou p ap fè masonri la paske kanal prensipal la fini pa erode avèk presyon dlo k ap pase sou li an, tout travay sa yo genyen pou fèt. Sepandan, menm nan sèy lan, travay se pa presyon ki bay ki fè travay yo kontinye, sinon yo pa te janm genyen pou te kanpe. Ok, pòtpawòl, pale nou de, èske li enpòtan pou prezans Leta nan konstriksyon oubyen aprè konstriksyon kanal la? Pale nou de enpòtans Leta nan dosye sa a. Enpòtans Leta, mwen m ap di nou, Leta sa nou genyen la, nou genyen tout pwoblèm avè l, e tout pwoblèm yo nou genyen yo jistifye, paske ke yo pa montre yo responsab, paske yo pa te jwe wòl ke yo te dwe jwe, nou tout mefyans, tout dout nou genyen pa rapò a Leta, nou genyen tout dwa pou nou genyen l, paske lè nou te kòmanse Leta te la, Abinader t ap ban nou pote tout non, li t ap swadizan sanksyone moun, nou pa te janm santi Leta sa a te la pou te reponn pou nou. Men sepandan, la a nou sou yon rivyè transfwontalyè, yon rivyè ki fè fwontyè antre 2 peyi, ki gen dwa entènasyonal ki reji kesyon an, ki gen trete de pè e damitye ke nou te siyen avèk yo an 1929, ki reji kesyon an si gen konfli nan travay la. Si gen konfli, premyèman, selon trete de pè e damitye, n ap genyen pou nou ale nan medyasyon. Pou le moman, OEA te prezante tèt li, yo te nan medyasyon. Nan medyasyon, se pa mwen menm, se pa bòs yo, se pa popilasyon an pral nan medyasyon. Se Leta. Menm Leta sa nou pa vle wè a, men se li ki la. E m di nou, nou pa vle wè l, nou gen tout rezon pou nou gen pwoblèm avè l, men se li ki la, se li ki pral reprezante nou. Si sa pa ta mache nan medyasyon, kote Abinader. Vwala, vwala. Donk, se se sèten nou tande la, bon. Bon, bon. Nou tande, nou tande koze yo, medam, mesye, se se sèten. La, n ap gade langaj konporèl e lòt bòs yo, wè mesye yo pa kontan. Yo pa kontan. E, ben, epi nou kapab konprann yo. N ap di Wideline, se se sèten, Wideline, atansyon, paske e nou kapab wè popilasyon an pa fè konfyans a ekip Ariel la, pi se toutafè nòmal. Bòs yo, se si e sèten, medam, mesye, sa fè depi premye jou ke yo la, depi premye jou yo la, ebyen, nou p ap tase bòs sa yo. Se pa senpleman premye jou yo la, non. Mesye sa yo ap fè yon travay avèk kè yo. Se seri de moun ki kòmanse, jan nou di l, depi a 8 è, 9 è di maten, li 2, 3 è di maten, moun yo, mesye, bòs yo ap travay. Kòmsi menm si w te gen lajan w t ap peye, kote w t ap gen kòb pou peye moun sa yo? Mesye ap fè yon travay ke yo fyè de travay la. Epi pou kesyon, bon, nou kapab wè efektivman gen kèk, selon kèk bòs ke nou pale, yo di nan travay yo, nan travay ki ap fèt sou kanal la la, sanbletil gen kèk ti erè ki fèt vrèman. Gen kèk ti erè ki fèt, ki ta dwe, ki merite korije. Men se si e sèten, si gen ti erè ki merite korije, an nou korije erè an, oke, n ap korije erè an, men tout pale anpil sa w tande ki genyen la, m panse gen yon pwoblèm de kominikasyon, medam, mesye. Wideline pòtpawòl, se pou delege tach yo. Ou pa oblije gen yon sèl pòtpawòl sou chanèl la, eskize m, sou kanal la. Gen lòt moun ki gen dwa pòtpawòl egalman, yon fason pou ede w avèk travay lan. Paske sensèman, gen yon pwoblèm de kominikasyon, paske a, bagay, avan ke, kòmsi bòs yo pran pawòl nan medya, ebyen, kominote kanal lan, yo ta sipoze chita avèk tout bòs yo, pale avèk yo. Pale avèk yo, esplike yo egzakteman. Ou imajine kanal sa pou l ta kanpe 15 jou, bagay sa l pa posib, dyaspora nou pa t ap janm dakò, epi pa gen anyen k pou fè nou ta dakò sa. Ok, ankò la, se yon erè de kominikasyon, epi n ap veye medam mesye. E pou nou veye yo, paske menm komite kanal la pa fè ekip Ariel la konfyans, nou menm ki nan dyaspora, ankò mwen, nou p ap janm fè moun sa yo konfyans, epi pa gen anyen k pral fè nou fè yo konfyans. Donk, n ap veye, epi n ap di Wideline, degaje w, mete yon lòt moun avèk ou, paske travay sa pa ka son, pa ka gen yon sèl pòtpawòl senpleman. Fòk gen lòt moun avèk ou, paske m wè gen kèk moun ki di, a, Wideline sanble fatige. Wideline, si w fatige, nou pa konnen, pran yon de twa jou poz. Men lesansyèl, nou bezwen wè Wideline ki te genyen premye jou an, aktif la, fanm vanyant lan, fanm ki te gen foug la, ou konprann? Se sa ke nou bezwen. Men, ekip Ariel la, antouka mwen m pa wè kòman yo pral fè pou met pye yo sou kanal sa. M pa wè kòman. Aprè ke popilasyon sa deja anonse ke yo, ke y ap pran Bwa Kale, mwen menm m pa wè kòman moun sa yo pral met pye yo la. M pa wè sa. E Amalik, n ap salye w, frè pa m, kòman nèg ye? Ebyen, Vladjimir, n ap swiv bagay yo de prè. Mwen te toujou di moun yo konsa ke prezans moun sa yo, yon gouvèneman ilejitim, ilegal ki voye yo la a, teknisyen sa yo, yo pa yon sous de pwoblèm. Yo pa vrèman vini la pou yo ede vrèman. Tèlman gen lòt bagay pou fè, moun yo gen objektif pou yo pran 11 lòt, 11 lòt kanal. Donk, gen anpil travay pou fè, gen anpil lòt bagay yo ta ka fè ke yo menm ki pa t enplike nan kanal sa a, pou y ap vin mande pou kanal rete pandan 15 jou pou yo korije kèk ti erè. Non, se pa konsa bagay yo fèt, se o debi pou yo ta la, pou yo te ka enplike. Depi premye kout pèl la, premye kout pikwa a, gouvènman sa pa janm manifeste l. Se pa la nou rive, lè nou rive nan tèt kanal la pou y ap vin manifeste, pou y ap vin di wi, rete kanal pou 15 jou, pou yo korije kèk ti erè. Se si ke moun yo, se premye fwa y ap fè kanal, ka ka gen kèk ti erè vrèman. Ap gen ti erè, ap gen ti erè. Men m kwè Widline li menm se enjenyè li ye, m kwè gen lòt enjenyè ki la, ki kapab korije korije ti erè sa yo. Se pa mesye, se pa, epi erè yo kapab korije sa, yo pa oblije jisteman stope kanal la. Donk bagay sa, bagay sa. Sa w di a enpòtan, e se la ke nou di ke gen yon pwoblèm de kominikasyon. Paske se si sèten gen fatig, e gen presyon tou. Fò nou di li, medam, mesye, gen anpil presyon. Komite kanal la gen anpil presyon, popilasyon, mwen menm, nou tout moun wè bòs, mèt kanal la se pèp la wi frè m, li pa lòt moun non. Ben se sa l ye, se yon kanal d'initiative citoyenne li ye, se yon kanal pèp k ap ede pèp, se pa, se yon kanal linyon dyaspora Ayiti, se pa yon kanal gouvèneman ilejitim, ilegal sa ki la a. Gouvèneman sa pa gen okenn lejitimite pou l enplike nan anyen ale wè pou l ta ka siyen dè choz sou non pèp ayisyen o nivo entènasyonal ni nasyonal. On gouvènman ilegal. Ariel te la pa pati de on tweet. Ou konprann se sa k fè fò fè trè atansyon bagay bagay sa trè ekstrèmeman mitije nan kesyon gouvènman sa nan enplikasyon gouvènman sa nan kwakseswa. Ou konprann? Pou gouvènman an kapab enplike d'une autre manière, li kapab di, bon, mwen m p ap antre nan komite de kanal, ni m p ap vin antre, vini la kòm konseye, men konseye de kisa la? Bon, kanal la fèk 100 ewo pou pral konseye, pral konseye kisa la? Ou konprann? Sa ke gouvènman sa gen gen lòt bagay li ta ka fè. Poukisa yo menm, yo pa di, bon, oke, n ap bay ekipman pou pou nou kòmanse yon nouvo kanal. Bon, m te kwè gen yon nouvo kanal ki kòmanse ki kòmanse nan zòn Malfeti a. Pouki yo pouki yo pa al bay moun sa yo sipò? Pouki yo pa al ede yo fouye kanal la? Men, Amalik, yon bagay ki enpòtan, medam, mesye, m pa konn si nou raple nou sa, nou pa bliye nou te gen Wideline avèk nou nan emisyon an. E nòmalman, Leta, medam mesye nou raple nou trè byen, leta te di gouvènman Ariel la te di ke yo menm depi nan jedi en, nap raple nou sa, depi nan jedi gouvènman Ariel la te sipoze deja kòmanse pote materyèl anjen lou yo. Veyikil lou yo te sipoze deja kòmanse ap debake sou kanal lan pou n wè swadizan yo vle ede vrèman gon travay ki vle fèt. Jodi pou pa di dimanch, nou dimanch la jiska mentnan Gouvènman gang sa poko pa prezante anyen. Epi m wè gen anpil moun ki anba live lan ki di Wideline fòk ou pa nayif. Ebyen Wideline se si e sèten m pako nayif men e pran konsèy tande paske li menm tou se si l gen presyon m pa konn si l gen presyon bò kote leta sa kap ba l presyon tou nou pa konnen men pito w pa pran presyon pèp la. Ou byen kòmanse Wideline Degaje w kontinye fè travay lan men leta te sipoze depi nan jedi Amalik yo te dwe pote materyèl yo se sa ke nou te tande yo te di nan entèvyou an hein jiska mentnan Yo te anyen nou te tande mesye yo pou di ke yo menm yo gen ba yo kèlke jou pou yo pote materyèl se sa m te tande wi. Vwala. E yo pa ou wè ke yo pa yo pa yo pa teni pawòl yo se pa de moun de pawòl. Ou konprann? Depi la ou pa ka tolere moun sa yo ankò nan kanal Wanament lan. Ou wè menm pawòl yo yo pa ka respekte. Kote bako lodè yo te sipoze pote ban nou yo, kote eskavasyon yo, kote gwo yo te sipoze, tout aparèy iltramodèn yo te sipoze voye, yo pa vin avèk oken anyen. Nou pa ka pou nou tolere moun sa vin di nou kanpe kanal pou 15 jou. Li pa posib. Ou konprann? Donk, ou wè ke entansyon yo, se vin kanpe kanal la, pou 15 jou, Apre 15 jou, lòt 15 jou ankò, lòt 15 jou, epi kanal la tou ret la. Se sa, se sa y ap eseye fè la. Men èske, medam, mesye, èske se pa yon tès ke gouvènman sa ap eseye fè nou tou? Y ap teste pou wè konpòteman nou, y ap teste pou wè atitid nou, y ap teste pou wè, oke, y ap eseye tèl bagay, pou wè kòman n ap reyaji, pou wè kòman dyaspora ap reyaji, pou wè kòman moun ki sou kanal lan, moun Wanament ap reyaji. Èske sa pa ka rantre nan yon tès, e Amalik? Men, yo echwe tès lan. Ben, se si ke yo echwe tès la, paske depi o debi, menm Abinader pa panse ke nou te, moun Wanament ta pral kontinye fè kanal la, non. Pou presyon yo bay, presyon nan fwontyè, voye dwòn sou teritwa selès nou, voye elikoptè avèk yon moun ame ki brake ki brake zam ni sou moun ki k ap fouye kanal la. Donk, a un moment donné, sa Abinader fè li menm, etan done ke gen bòn relasyon antanke 2 chèf gang, m pa konnen ki lajan mesye sa yo pran nan men Abinader pou yo vin sou kanal la la. Paske nou pa ka fè moun sa yo konfyans menm. Dayè, yo pwouve nou ke yo pa ka fè yo konfyans. Kote bagay yo te di yo t ap vin avèk yo a? Kote repons yo ta pral bay, m kwè nan yon semèn nan? Yo pa bay okenn repons. Donk, yo pa ka tolere moun sa yo. Moun sa yo se enfiltrasyon yo ye. Epi, ou pa ka tou ap lejitime yon gouvènman ki ilejitim. Paske yon gouvènman se de pwen l bezwen fè sou pou l montre otorite l, ke l ka kanpe kanal, epi li tou lejitime, lejitime ilejitimite li. Se sa y ap fè, se sa y ap eseye fè la. Se yon bagay de politik de pouvwa, se yon bagay de politik de riz k ap jwe la. Se riz k ap jwe la, men se si ke moun Wanament yo epi dyaspora a, pa timoun piti nou, nou gentan konprann riz la. Donk, moun sa pa gen prezans yo ankò. Yo pa t janm genyen l e yo p ap janm genyen l tou. Vwala. Ou konprann? Paske nou wè ke se yo pran nou pou timoun piti. Yo pran nou kòm kwa yo ka woule nou nan farin. E se jwèt sa y ap jwe avèk Woodline, men se pa Woodline k ap bay pran desizyon an. Woodline se jis yon pòtpawòl li ye. Wi, wi, se pa, fò moun yo pa wè Woodline senpleman, gen kòmsi se tout yon komite, ou konprann? Bon, m ajoute, m ap ajoute yon bagay pou nou, e medam, mesye, m wè gen plizyè moun ki di kote erè an fèt, bon, pa bliye ke mwen menm m pa yon ekspè nan matyè lan, men gen kèk enjenyè ke nou pale avèk yo, yo di efektivman, e daprè sa yo di, se pa Jimmy, e sanble-t-il gen kèk ti erè ki fèt, efektivman, nan kesyon, bon, m pap menm di tèt kanal lan non, sanble-t-il gen efektivman kèk ti erè, men se pa de erè ki two two grav, ou konprann? Se pa de erè ki two grav, men efektivman se de erè ki merite pou yo pou korije. Ou konprann? E m pa bezwen di kiyès ki te fè erè yo, sa pa enpòtan. Paske se yon travay n ap fè an ekip, lè gon ti pwoblèm, se nou ki fè ti erè an pou nou korije l, that's it. Ou konprann? Men, jan nou di l, tout sa sòti nan kesyon kominikasyon, se menm jan ke m di l, menm lè te gon ti pwoblèm avèk bsap pi komite an, gen bagay ki pa bezwen pran lari, men pou l pa pran lari fòk li korije. E pa sa Malik? Fòk li korije. Absoliman, absoliman, fò l korije, pou l pa pran lari fò l korije, fè pa gen konfwontasyon nan bagay la, se, kòm m ta ka di, se yon apwobasyon pou ki genyen epi kominikasyon. Epi, mwen pa janm konprann afè de pou yo korije ti erè yo oblije kanpe kanal pou 15 jou. Erè yo pa fòseman ti. Lè nou di ti erè, se yon tèm ki pale, men yo pa tèlman piti jan ke nou konprann yo a. Ou konprann? Yo pa piti, piti, piti. Men, yo pa two, yo pa gwo tou yon fason pou nou ta di kanal la an danje tou. Ou konprann? E, medam, mesye. Paske, gon bagay ki enpòtan, m toujou di l, ou gen dwa se yon enjenyè. Men si w pa yon enjenyè nan zafè, e kòmsi pou w espesyalize nan kesyon dlo a menm, ebyen la se yon lòt bagay, Amalik fò moun yo konprann sa byen tou. Ou gen dwa enjenyè men w pa enjenyè idwolik, ou pa enjenyè pou fè kanal pou dlo pase. Ou gen dwa enjenyè se pou konstwi bilding, ou gen dwa enjenyè se pou konstwi mezon, ou gen dwa enjenyè se pou konstwi wout. Ou konprann? Gen enjenyè, chak enjenyè gen plizyè espesyalite nan enjenyè a. Ou konprann? Enjenyè idwolik lan, li trè trè enpòtan. Nan ka sa, medam mesye, pa bliye, nou di l, epi m vle pou nou gen yon minimòm de konpreyansyon, epi itilize sajès nou, n ap itilize sajès nou, san ke nou pa nayif. M ap raple w ke komite kanal la, se si e sèten, yo gen presyon lokal, yo gen presyon, bon, gouvènman sa li menm menm, sa pa kanpe sou anyen li menm, men yo gen presyon alechèl entènasyonal egalman. Fò nou pa bliye sa. Men brèf, enjenyè yo, bòs yo, pale avèk yo. Paske n ap gade lan konpòteman la, medam, mesye, si nou pran ti ekstrè a pou ou, moun yo pa kontan, se nòmal, paske gon pwoblèm de kominikasyon. Y ap fè e nan bon travay ke yo gen pou yo kontinye fè. Paske nan 15 jou ke yo menm e yo mande a, premye bagay ki fè nou mal, se paske nan devyasyon dlo a, kote ke nou fè pou ke n devye dlo a pou pèmèt ke travay sa kontinye, yo mande ke fòk rido sa rete ouvè pou Repiblik Dominikani kapab toujou ap jwenn dlo a. Se kwa ke si rido sa toujou rete ouvè, se kwa ke nou menm sa nou pa t bezwen fè. Esèy la, dig la, yo rele dig la ki pral konprese dlo a pou l pran kanal la, yo mande ke fò ke enjenyè nou yo kanpe sou li. Nou menm nou di se KPK li ye, nou p ap kanpe. KPK pa kanpe. Alò, yo di leta mande pou repran e 15 jou. Non, nou pa okouran de sa. Nou tande sa tankou tout moun nan lari a, nou pa okouran de sa. Vwala, se sa, se egzakteman sa, medam, mesye, jan n ap tande l la. Nou kapab konprann, men kesyon arete k rete kanal la pa gen sa pyès. Pa gen sa pyès, e tan pou nou ta rete kanal sa, e m panse ke nou pa menm bezwen èd leta sa. Men, Amalik, èske komite kanal lan, bò kote pa l, m pa konn si yo panse a sa, etan done ke popilasyon an fè dyaspora konfyans, èske yo pa ka fè apèl ak dyaspora, jan nou menm m te fè l pèsonèlman talè a, medam, mesye, e nou te fè yon apèl kote ke nou mande pwofesyonèl ki nan dyaspora yo, si yo kapab vin bay yon koudmen, kwakseswa, èske yo pa ka fè yon apèl a dyaspora ou lòt fim entènasyonal olye ke yo rete avèk ekip Ariel la ke nou pa gen konfyans? Paske la n ap di, n ap di enjenyè yo, n ap di bòs yo fè erè, men ekip Ariel la kapab fè 50 mil fwa pi erè wi. Epi e pa menm, e pa menm erè yo fè non, se eksprè y ap fè menm wi. Donk fò n veye yo. Se afè pou yo kraze kanal la menm. Ou konprann? E se sa pou nou fè, n ap mande èd dè ekspè an jeni idwolik pou ki vin wè kanal la pou nou, ki ka soti nan dyaspora, ke se swa nan dyaspora a oubyen nan kominote etranje yo, ki ap vini, n ap voye yon delegasyon pou vin wè kanal la, pou vin ban nou yon rapò. Se yon rapò nou bezwen, nou bezwen yon rapò pou konnen kisa pou nou korije. Enben, se sa. Donk, m konnen gen anpil enjenyè k ap tande nou la, k ap gade nou la, gen m konn pale avèk yo. Mesye, e nou menm tou, fò nou fè yon depasman de swa. Paske mwen menm m oblije di l, genyen ladan yo, gen, ou konn tande, kòmsi genyen la, genyen la, se tann y ap tann yon opòtinite pou yo jwenn kontra pou vin travay paske yo panse yo pral fè kòb wi. Ou konprann? Ou se yon enjenyè ou kapab vin ede peyi an, pa vann nanm nou pou lajan. M konnen moun pa gen moun ki kapab viv 100 lajan vrèman ok men Ayiti bezwen nou la 100 kap koule nan venn nou an si jodi a ou vin yon gwo bòs ou vin sa w ye an se gras a peyi Dayiti donk mesye dam nou gen yon responsabilite an nou pote ekspètiz lan menm lè se pou yon semèn madanm ou ap konprann si ane sa nou pa fete Nowèl avèk pitit nou sa pap sa pap min anyen pote ekspètiz lan silvouplè menm lè se pou yon semèn degaje nou. Ou konprann? Ann degaje nou. Paske popilasyon fè nou konfyans Amalik, fè dyaspora konfyans, kounye a la se meyè moman, ann fè sa n kapab fè an, epi ke n avanse frè m. Sa w di a se sa k solisyon an, se ke fè yon delegasyon de enjenyè soti nan peyi etranje, ke dyaspora a voye pou al obsève kanal la, epi ban nou yon rapò an bòn e di fòm de sa pou nou korije, 100 ke nou pa oblije rete kanal la. Rete kanal la, se rete tèt kanal la la wi. Se sispann koule beton, sispann mare fè, sispann kanpe fè. Non, nou pa ka, bagay sa pa ka fèt ditou. Ou konprann? Ou pa oblije kanpe kanal la pou korije erè yo. Dlo a poko koule, se le moman si gen erè pandan yo poko lage dlo a pou nou korije tout bagay. Dayè fè gen yon revizyon de kanal la ki fèt jisteman pou nou gen yon rapò de kisa pou yo korije avan ke yo lage dlo a. Ou konprann? Men yo pa ka rete, yo pa ka sispann tèt kanal la pou 15 jou jis pou yo obsève de fay, de ti erè ke nou fè. Non. Li pa posib. Ou konprann? Dayè se pou yo fini kanal la konplètman, apre sa yo mande jisteman yon estime, yon obsèvasyon dè ekspè ki ka soti nan dyaspora jisteman, paske gouvèneman ekspè, gouvènman sa yo voye la yo, teknisyen gouvènman sa yo voye la, nou pa ka fè yo konfyans. Paske depi se gouvèneman ki voye yo, bagay la vin politik. N ap raple, medam, mesye, lè nou di, mwen di nou atansyon a tout divèsyon. Mwen di nou pandan jou sa yo k ap vini an, veye tout sa k ap pase anndan peyi an. M ap raple nou, Tony Blair, ki te an Repiblik Dominikèn, ke swadizan Ariel mande pou l vini kòm medyatè, Ebyen, tout sa yo se nan menm kesyon kanal la, medam, mesye. Fòk nou pridan anpil. Nou di nou p ap pran gòl a men, nou p ap pran gòl a pye. Ariel, une fois de plus, ou twò piti pou ta kanpe kanal sa. Tony Blair, ou twò piti. Hein? Luis Abinader, se pa sou kanal sa ou pral fè, ou pral fè bè, frè m. Donk, an nou fè atansyon ak kesyon medyatè yo, epi nou menm, vrè medyatè a, li pa lòt ke pèp la, pèp la la pou l jije. Epi, jan n ap gade kanal sa a, Malik, m gen enpresyon gen san k ap koule, wi. M gen enpresyon gen san k ap koule pou ki pou melanje avèk mòtye yo, frè m. Paske nou p ap pran trèt sou kanal sa. Lè Christophe t ap konstwi palè Sans Souci avèk Sitadèl la, Christophe achte siman nan men Anglè, Christophe achte siman nan men Lèzetazini. Mesye ki te la pou fè Sitadèl la ap vòlè sak siman, y ap vòlè gravèl, y ap vòlè mato, y ap vòlè zouti, y ap vòlè bwa pou te fè kofraj. Se moun sa yo, wi, te pase Christophe pran san yo melanje a mòtye a. Se vòlè sa yo, wi, Christophe te pran fè sa. Donk, se pa kounye a bagay Bwa Kale sa a la, non. Ou konprann? Paske gen moun ki vini la menm se pou pwojè a, anplis ke Pétion voye espyon pou espyone sa Christophe t ap fè yo. Ou konprann? Donk, se pa kounye a bagay sa a n ap gen trèt pami nou, se pa kounye a n ap gen konze pami nou ki pa vle nou fon pa, ki pa vle nou evolye. Paske kanal sa a li menm pral gen yon seri de branch k ap pral mennen dlo a dirèkteman nan bitasyon moun yo, wi. Nou pa panse se yon jwèt k ap fèt la, se yon gwo bagay k ap fèt la, se yon bagay jenyal k ap fèt la, wi. Christophe te oblije touye moun sa yo, se pou sa gen anpil moun ki di wi, Christophe te kriyèl, Christophe se te yon wa kriyèl. Non! Christophe debarase l de moun sa yo, paske moun sa yo, se move plan yo ye. Depi nan epòk Desalin, Desalin di nou nan mitan n pa fèt pou gen trèt, trèt sa yo nou pa gen chwa, nou oblije debarase nasyon an de yo. Paske se souk, se viris, se bakteri yo ye. Se pou sa, gen anpil moun ki pa konnen istwa sa yo. Christophe te oblije tiye nèg sa yo k ap vòlè siman, k ap vòlè lacho, k ap vòlè yon seri de bagay pou Sitadèl la, pou Palè Sans Souci a pa fèt. Bon, Malik, mezanmi, pandan n ap pale de trèt, bon, mwen menm, ou konnen, n ap oblije pridan, nou poko kapab kouri di tèl moun trèt. Men, pandan wikenn nan la, ebyen, nou wè gen plizyè etranje, paske fò nou di l wi, etranje an, se pa paske po l blan, po l nwa ke l se yon etranje, non. Depi se yon moun ki sòti lòt kote, ki vini avèk yon lòt ideyoloji, yon lòt vizyon, e ke nou kapab poze de kesyon, fòk nou kapab di, a, moun sa se yon etranje. N ap gade sitwayen sa, pa bliye mwen di nou, ouvri zye nou pèp ayisyen. Nou p ap pran nan okenn divèsyon. Ok, bon mwen envite nou gade ekstrè sa, medam mesye, sitwayen sa, misye sòti Ozetazini, e men kisa l debake, li debake sou kanal lan, an nou tande kisa l te vin fè, kisa l vin di, mwen di nou atansyon, paske jodi a la, epi m ap di BSAP, atansyon, jodi a la, si gon kò ke lemonn antye ap voye zye sou li, lemonn antye, menm jan ou menm ou vle kanpe avèk BSAP, men gen yon lòt gwoup la ki ta vle pran posesyon de BSAP tou wi, kòm yo gentan gen lame miz sou lame Dayiti, ebyen BSAP kounya la, se lame kòmsi ki kanpe la, pou pa di lame rebèl lan, lame ke yo pa gen kontwòl lan, Ebyen, se si sèten tout zye sou BSAP la. Menm jan n ap di Arab, pridan, fè atansyon, lari a danje. BSAP, medam, mesye, yo pral eseye enfiltre BSAP. Yo pral eseye di ke y ap bay BSAP si, y ap bay BSAP sa, BSAP, ou konprann? BSAP, danje pou BSAP. Fòk mesye yo gen tèt. Bon, mwen envite nou gade ekstrè sa, n ap konprann davantaj. Misye debake sou kanal la pandan wikenn nan la. Ou pa di jodi a. Se ou k ap jere zòn sa. Konpliman monchè. Mèsi. Nou kontan epi bon travay. Mèsi. Paske pou jere, kontwole yon gwoup konsa, e pou kenbe lòd, mezanmi se pa manke. Mèsi byen. Byen, mèsi. Jean Carl, Jean Pierre. Mèsi a. Avèk kèk moun nan lòt. E n ap kolabore, n ap travay. Wi, nou ansanm. Paske nou konnen ke m ap vini, m te rele l davans. Pale. Se yon plezi, mesye, pou nou rankontre nou. Nou ap kenbe la, bon travay. Dakò. Epi nou pral etidye rapò ajanda pou nou chita pale. Pou nou wè kòman swivi yo pral fèt. Pa gen pwoblèm. Se paske mwen etan chèf chaplèn entènasyonal, la gen nan kouvri tout mond la. Ok. Tout kote lame amerikèn ye, chaplèn nan la. Ok. Se nou la. Paske nou rantre, nou travay avèk lapolis, nou travay avèk lame, nou travay avèk, nou rele Pentagon, nou rele Air Force, nou rele Navy, nou rele US Army, se chaplèn. Ok? Se chaplèn entènasyonal. Ok? So, sa vle di gen anpil travay nou ka fè ansanm. Se bagay nou bezwen la senserite, linite, e nou bezwen, nou kapab, nou ka gen konfyans nan youn lòt. Ok? Paske yon sèl nèg pa ka fè yon travay, men ansanm nou ka fè anpil bagay. Sa ki pi enpòtan, pèp la dèyè travay sa. Li kanpe dèyè nou. Ou wè kòman pèp la ap aplodi BSAP. Se bon travay. Ou konprann? Sa vle di nou travay, pa pou di se figi nou ap achte. Nou travay pou sa. Nou travay pou nou fè sa. Sa vle di ke misye kontinye travay e ou konnen. Pa gen pwoblèm. Jodi a, nou gen dwa poko genyen yon mwayen mansyèl, lè sa wè, men sa ap vini. Volonte a, se volonte a ki ya. Volonte a. Volonte a. Piske gen volonte a, nou panse ke Bondye ap fè wout. Egzakteman. Paske l'avenir dira le reste. Nou kwè nan sa. Nou kwè nan sa, paske nou ki se pitit Bondye, l ap fè wout pou nou, l ap fè chemen pou nou. Men nou menm etanke lòm tou, fò nou fè pati pa nou. Ok? Se sa fè m te jije nesesè mwen menm pou m vini pou m wè. Pa sèlman gade nan televizyon, nan rezo sosyal yo, m vini a de zye m pou m wè. Epi asosyasyon dè pastè nan Jòji a e Konga, e mande pou m vini pou m reprezante yo nan sans sa a, e pou m vize kanal la, e pou m ba yo repons paske yo vle vin ankadre travay sa a tou. Yo vle vin envesti nan travay sa a, paske yo twouve se yon travay, se yon koz nòb pou travay pou le peyi. Pou sa m di la, se yon pastè. Lè w pale de asosyasyon dè pastè, donk di ke se solid. Pou sa m di la, sa vle di ke n ap travay ansanm, e mwen ba yo rapò, siman y ap wè m te la. Ou konprann sa, piske gen tout jounalis sa yo la, e pou yo menm pou yo kontinye nan travay yo panse fè pou peyi a, pou ankadre komite travay la, pou ankadre, nèspa, wè tout moun yo ka ankadre, epi gen lòt demach ke nou pral antreprann ansanm pou nou kapab fè demen avè. Ok. Ansanm. Ok. Ok. Se yon plezi. Nou vle fè kwè ke Ayiti gen moun toujou. Non, Ayiti gen moun. Ayiti gen pitit li lòt bò. Ni sou tè sa a, ni aletranje. Ou sa m di w la? Se nèg ki okipe gran an. Nèg, nèspa, ki vle, nèspa, envesti nan peyi l. Sèlman nou bezwen yon tèt ansanm. Kote nou fè apèl a tout gang yo tou, se pitit peyi a nou ye, mesye, kòm nou te pwomèt sa pou nou met tèt ansanm, pou pèp la gen lapè, kontinye fè sa. Nou kontan, nou konte sou ou, paske nou kwè ke n ap bay peyi a yon chans, kote nou menm tou etan pitit peyi a, nou pral kontribye nan devlopman peyi a. E paske nou di ke nou p ap janm asepte e pèdi yon founo pou yon pen. Nou gen founo a nan men nou, nou pa bezwen kite lòt moun pran founo a epi y ap ba nou yon pen, poutèt yon sèl grenn pen, nou tout ap batay pou yon ti moso. Sa pa fèt. Nou bezwen chanje sa. Ok? So nou fè apèl a tout bout gang yo, nèg ki gen zam. E nòmalman se frè nou, se zanmi nou. Nou pa ta vle yon grenn cheve nan tèt yo rache. Nou pa vle yonn mouri, se frè nou. Lè yonn mouri, se nou k pèdi. Nou pa vle lapolis mouri. Se pitit peyi a yo ye, se nou ki pèdi. Sa vle di ke nou pa vle pèdi yonn. Men se tèt ansanm pou nou genyen, pou nou konprann yonn lòt, pou nou travay ansanm. Ti koze pwoblèm nan nou ka rezoud sa. Ou konprann sa m di w la? Kreye ti bagay, anplwa nan zòn defavorize yo. Nou ka rezoud ti pwoblèm sa yo. E se pa sa, nou bezwen sèlman linite. Nou bezwen lasenserite. Nou bezwen apèl pou yo di ke nou ansanm n ap fè travay sa a, epi nou wè apati de 2024 Ayiti kòmanse transfòme. Bon sa m di w la, paske nou pral bati yon plan, nou pral bati, nou pral bati yon plan pou 5 an. E nou pwofite a di a tout pale, pou nou di nou kwè ladan l, Bondye avèk nou, nou bezwen kontinye pou nou kapab rive jiskaske nou chanje peyi a, nou chanje peyi a, e kote isi kapab gen anpil anplwa. E. Voilà. Se wo. Mwen, bagay kanal sa a, mwen m di nou, si wè n pa kòmanse, gen kèk endividi, si n pa kòmanse ba yo, lè yo vin sou kanal la konsa, se tou pran yo lage yo anndan kanal la. Tou lage yo anndan kanal la. Paske lè, m di nou, blofè yo anpil, magouyè yo anpil, agranman yo pran tout fòm, yo pran tout koulè. Les traîtres sont parmi, antouka, mwen di nou, n ap rive yon kote, antouka, mesye Bsap yo, fò nou fè kay la pou yo vit wi la. Fò nou fè kay lan pou yo vit, lè yo vini pou nou tou mare yo. Se swa n lage yo sou kanal lan, ou nou tou prizonye yo. Nou tou arete yo. Atansyon, medam, nou menm nou konn sa byen, gen anpil gran palè, gen anpil blofè. Mwen menm, m pa ka di misye se yon blofè non. E paske m pa konnen l, paske fò nou gen, fò nou ta mennen envestigasyon. Men, nou p ap di l'habit ne fait pas le moine. Men èske misye enspire nou konfyans, medam, mesye? Menm jan popilasyon an pridan, nou menm tou n pridan. Paske, mwen di nou, atansyon a divèsyon. Kounye a la, yo pral eseye enfiltre Bsap e Amalik. Fò moun yo konprann sa. Epi, ènmi an kounye a la, li pale kreyòl wi. Po l nwa menm jan avèk nou, li tout, li tout, li sou tout fòm wi. Men m p ap pale pou misye non. Li sou tout fòm, li sou tout fòm, li sou tout fòm. Vwala. Li sou tout fòm. Men sa y ap eseye fè, se ke nou menm yo bliye ke nou sipoze gen yon noyau dur de Bsap. E sa n ap fè la yo pa renmen l paske depi Bsap la genyen yon biwo, li genyen yon kazèn Desalin de Bsap, yon baz, y ap vin gen yon noyau dur, ou konprann, ki fòme, donk l ap trè difisil pou enfiltre. Ou konprann? Se sa k pwoblèm nan la. Genlè fò n ta voye yon bagay detektè de mensonj pou mesye yo wi. Lè nèg sa yo vin sou kanal la, nou mare 2 men. Non, paske nou pa ka gen yon ekip moun ki vin espyone travay la k ap fèt la, ou tande Tony Blair, ou tande ekip Ariel la. Kòmsi moun sa yo pa ka ap vini konsa pou n jis kite yo ale konsa. Evidaman, m fè blag ak sa, men nou pa vle. Bon, m pa fè blag non, m serye wi, men brèf, ou konprann. Sa yo pran manifestasyon, kisa Tony Blair ap vin fè la? Èske Tony Blair te ban nou yon milyon oubyen 2 milyon oubyen yon demi milyon, yon demi milya de dola pou l vini la? Sou kanal la, li mete yon inifòm sou li, ou ta di se yon gwo gwo otorite, ou gen pou wè nèg la yon sekirite li nan Etazini. Yon ajan sekirite wi. Nèg la met gwo inifòm li sou li. Mesye, mesye, mesye Bsap yo, nou menm fò nou kouri sou kò nou tou, jan nou di, fòk yo, fò nou arete anpil ladan yo tou. Depi yo rive, pase yo o detektè de mensonj. Blofè sa yo, nou p ap pran ladan yo nou menm. Nou p ap pran, nou pran nan blòf sa yo twòp, nou pran nan blòf sa yo twòp. Tou sa se jisteman pou nou pa gen manje biyo a wi. Tou sa se jisteman paske lajan n ap gen nan pòch nou an pral rete anndan peyi a. Paske nou pral achte nan men peyizan k ap pwodui manje biyo, nou pa pral achte nan Repiblik Dominikèn ankò. Se tout sa k ap jwe la. Medya sosyo, Amalik. Jeopolitik, jeoekonomik k ap jwe la wi. Amalik, ou konnen nou menm ki nan medya la, ou konnen nou bay mesye sa yo anpil pwoblèm. Sa vle di, kounye a, mesye sa yo, kounye a, yo vini la kòmsi se ti Jezi, se dè sovè, yo, men nou p ap pale pou misye non, mesye dam, misye se yon moun ki sanble, ou konprann? Nou p ap pale pou li paske nou, menm lè m ap pale konsa, m pa ka kòmsi pote dwèt mwen sou li dirèkteman pou m di l se yon blofè. M pa ka di l se yon blofè, ou konprann? M pa ka di sa. Misye, menm lè l ta sanble yon blofè, m pa ka di l se yon blofè, hein. Ou poko gen prèv, ou poko gen prèv pou di se yon blofè. Poko gen prèv ke l se yon blofè. Menm lè l ta sanble blofè a, men m pa ka di l. Ou pa ka di l. Non, ou pa ka di l. Ou oblije fè trè atansyon. Fè atansyon. Paske teknisyen, teknisyen Ariel voye yo, nou konnen se blofè yo ye. Se vre. Paske yo fè pwomès, yo pa respekte pwomès yo. Epi y ap vin pale de rete kanal pou 15 jou. Donk se blofè, nou menm nou deja wè se blofè yo ye. Men, ti, ti, ti endividi dènyèman la ki rantre kòm pòtpawòl BSAP la, nou pa ka di l se yon blofè. Bon, li gen, li gen yon seri de bagay kòmsi jan l ap fè. Nèg la menm, ou vin sou yon kanal. Se sou yon kanal ou vini chaje pousyè. Met abiye w an konsekans. Ou pa ka pran inifòm ou met sou w la, ou ajan sekirite, se pe enpòt ki tit ke w ye, pe enpòt sa w reprezante a. Mezanmi, ban mwen pran ti ekstrè a pou ou, paske misye ban nou 2 lang langaj la. Misye pale de yon nan yon konpani ke l ye, kounye a la, tousuit aprè m wè l chanje langaj li, li ta vle fè sa pase pou legliz. Epi Amalik ou te pale de sa wi. Lè w wè yo pa ka vini avèk ong konsa, ebyen kounye a se legliz ke yo itilize pou kapab enfiltre nou. Ou te pale de sa. Efektivman. Epi se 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 premye sous denfiltrasyon yo paske yo konnen pèp la trè kwayan. Pèp la pral di a non, se yon pastè, se yon predikatè, se yon ministè, se yon bishop. Paske pèp la trè kwayan, pèp la trè kretyen. Donk, y ap pran itilize bagay sa a tankou yo itilize l nan epòk las Kazaks pou yo jistifye esklavaj yo, y ap pral jistifye prezans yo paske se kretyen a kretyen. Epi lè w gade, se rantre yo rantre, epi yo mete dezòd, yo mete divizyon, y achte moun a lajan, ti anvlòp jòn ansou latab, epi se gade w gade w a BSAP e komite a konfli, se gade w gade ant Bsap yo menm gen konfli epi kanal la tou rete. Bon, bon, Amade, mezanmi. A, men sa Abinader t ap di a, se yon sous de konfli, se gang k ap fè kanal, epi y ap rete la. Bon, ban nou repran, ban nou repran ekstrè a, Malik. Soyez attentif, tande byen, nan kòmansman, misye di w men ki konpani, nan ki swadizan ki konpani ke l reprezante, o wi, tout Etazini konn konpani an, li byen reprezante. Mwen di nou sa, wè bò isi a, peyi Dayiti gen mèt. Epi, sensèman, nou p ap pran nan kenn Humm ann pran ekstrè a pou. Ay vòlè sa yo nou menm nap detekte yo bò isi a. Tande byen sa lap di a. Men se yon plezi mesye pou m rankontre nou. N ap di kenbe la, bon travay. Epi nou pral etidye, n ap wè ajanda pou nou chita pale. Pou nou wè kòman swivi yo pral fèt. Se paske mwen etan chèf chaplèn entènasyonal, sa vle di nou kouvri tout mond la. E tout kote lame amerikèn ye, chaplèn nan la. Tande, chaplèn. Nou la. Paske nou rantre, nou travay avèk lapolis, nou travay avèk lame, nou travay, lè w rele Pentagon, ou rele Air Force, ou rele Navy, ou rele US Army, se chaplèn. Ou tande? Ou tande? Eske l tande koze mesye? Ayayay fò m repran ti pati sa. A vle di depi se wo. Ah letènèl. Bon isi a nou menm nou pa vin pou lapè non. Misye se moun li di l ale sou lalin la wi. Haa. Men se yon plezi mesye pou m rankontre nou. N ap di kenbe la, bon travay. Epi nou pral etidye, n ap wè ajanda pou nou chita pale. Pou nou wè kòman swivi yo pral fèt. Se paske mwen etan chèf chaplèn entènasyonal, sa vle di nou kouvri tout mond la. E tout kote lame amerikèn ye, chaplèn nan la. Ansanm nou la. Paske nou rantre, nou travay avèk lapolis, nou travay avèk lame, nou travay, lè w rele Pentagon, ou rele Air Force, ou rele Navy, ou rele US Army, se chaplèn. Ok? E chaplèn entènasyonal. Ok? So sa vle di gen anpil travay nou ka fè ansanm. Se bagay nou bezwen la senserite. Ah! Ou pèdi batay la. Pito w pa t itilize mo sa. Bon, n ap kite sa kèk segonn medam mesye, se serye. Men nou menm tou bò kote pa nou, fò nou fè yon rechèch. Legliz, m konnen gen anpil pastè k ap tande nou la, e mesye dam. M ap di nou jiska mentnan m pa gen okenn pwoblèm pèsonèl avèk mesye sa. E nou menm tou, e li fè son show, l ap fè show an, nou menm tou fò nou fè show an tou. Sètadi ke, e m konnen gen anpil pastè serye k ap tande nou la, e mesye na va ekri nou pou nou di n èske mesye sa serye. Gade, gade, gade bò kote legliz, nou pale pastè Gregory Toussaint, tout moun konnen, pa gen pale anpil, pastè an debake sou kanal lan, li fè sa l t ap fè an, li bay, li pote èd ke l t ap pote an. Gade pastè Muscadin, menm lè ke gen kèk moun gen ti pwoblèm avèk li. Li menm li, pastè Muscadin sispèk li kapab pran bwa kale a, li menm li tou voye sa l t ap voye a, li pa prezante l. Pastè Muscadin pa prezante l, li di, a! Jan m wè pèp sa cho sa, si m al anba, m kapab pran. Men brèf, lesansyèl, mezanmi, ou menm ki nan legliz, swadizan, misye di w li se, misye di w konsa, li se chèf chaplèn, chaplèn, E chaplèn nan reprezante tout kominote an, li nan tout nan entènasyonal lan, chaplèn nan konn pentagòn, li konn tout lapolis, li nan lame an, li nan US lan, li tout kote medam mesye. M panse fò n ta mennen yon ti ankèt, pase pou n konnen. Paske misye di fòk gen konfyans. Antouka, n ap swiv, epi si se pa leka, pou l pa sòti vivan. E, brèf, Amalik, wi, fò n veye wi. Nou sipoze trè serye nan kesyon sa yo la. N ap fè menm jan Christophe te fè avèk vòlè, trèt Convé yo. Nou pa, nou p ap jwe, nou p ap jwe, paske yon pèp ki grangou. Fò nou pa bliye ke se prè de 5 milyon ayisyen ki menase de fen, ki nan prekarite alimantè, wi. Se pa yon jwèt bagay la ye non. Ke nenpòt lè la, si nou pote vant nou nan men mesye sa yo, nou gen dwa gade nou wè ke se yon famin ki deklare tankou dènye famin yo te fè sou nèg nwa an Etyopi a wi. Fò nou fè trè atansyon. Se yon bagay ekstrèmeman serye n ap fè la a. Se pa yon jwèt li ye. E w ap regade la CIA, la GRC, les services secrets français, Yo pral voye moun. Se sa. Paske, bon, se sa tou, kòman y ap pral fè vann nou pafen. Paske kounye a la, si nou gen dlo, n ap pral fè pwodiksyon vetivè, pwodiksyon vetivè. Ann rete sou sèvis entèlijans lan, lè trèt, e li pa enposib ke espyon sa yo, bon, nou te toujou di l, lè w wè y ap depòte yon ekip jenn gason sot an Repiblik Dominikèn, gen anpil ladan yo se trèt yo ye sou kanal la, nou te di l. Men, sa vle di ke sèvis entèlijans amerikèn nan se si e sèten li gentan atè a la. Sa se klè. Li gentan atè, li gentan atè a, fè n pa bay tèt nou manti. Pentagòn, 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 Washington, avèk Depatman Deta ameriken la, la nan mitan nou la, nou pa konnen. Ok? Yo la, yo la paske yo pap kite nou reyalize bagay sa. Paske se pa sèlman Repiblik Dominikèn ki vann nou manje, non. Gen manje ki soti Kanada tou wi, pa egzanp, se tout sadin Nouvo Brunswick n ap pote konsome ann Ayiti a, kote yo soti? Ha? Gon bann bagay ki soti an kay nou, se Ozetazini yo soti wi, e bagay sa yo, se dè milyon de dola yo koute. Se tout bagay sa yo nèg yo gade ki fè ke yo wè ke pwojè karavàn Jovenel la danjere pou yo wi, danjere pou lajan y ap fè avèk Ayiti. Paske pou kenbe on pèp, se de bagay yo fè wi pou yo kenbe on pèp, oubyen twa bagay yo fè pou yo kenbe on pèp nan dominasyon. Se kenbe vant li, kenbe lame l, epi mete divizyon. Se twa bagay sa yo wi enperyalis la fè pou l kontinye ap kraze w. Ou pa wè an Ayiti se gang yo mete, sa se pou kreye konfizyon an. Aprè sa, yo voye Abinadèl menase kanal la, sa se pou pa gen manje nan vant ou. Ou konprann? Epi yo ba w yon gouvèneman pèpè. Yo ba w yon gouvèneman ilegal, ilejitim, yon gouvèneman twit. Ou konprann? Kote w konn rive pou w konn tande nan yon peyi, pou yon enstans entènasyonal voye yon twit, li di l mete yon premye minis. Epi li mete premye minis la pou 90 jou pou li òganize eleksyon, epi sa fè plis de 28 mwa, prèske 28 mwa, epi premye minis la la. Epi apre sa, premye minis la pral voye de teknisyen ban nou sou kanal la, epi nou pral lejitime moun sa yo nan kanal ke se yon inyon de la diaspora e Ayiti k ap fè l. Ou konprann? Se tout jwèt sa yo k ap jwe avèk nou. Ou konprann? Tony Blair ou wè k ap depase a, se paske yo pa konnen a ki moun yo an afè wi. Ou konprann? Tou sa fè pati de sa ke nou menm sosyològ yo nou rele gwoup kriminèl kanibal amerikano-oksidantal la. Se yo tout k ap vini la. Yo tout ap vini la. Epi Tony Blair tou ap vini di menm bagay pou wè si se ta posib dans le cas d'Haïti. Pa egzanp, yo wè ke gon posibilite d'anglisizasyon Ayiti. Ou konprann? Gon posiblite tou pou yo pwopoze nou pou nou gen menm tip, menm tip de gouvènans avèk yo, pa egzanp, yon la rèn epi le parlement. Se tout bagay sa k ap jwe la. Pa fò pa bliye ke Langletè, Langletè gon wòl li jwe ki trè fò nan tout istwa Dayiti. Ou konprann? Bon, se si ke Lèzetazini lè l pa kapab. Paske yo mande kòman fè ke yo gen dominasyon sou Pòtoprens, yo pa ka gen dominasyon sou Wanament. Bon, ban m yon segonn. Ban m yon segonn, Amalik, n ap vin sou sa. E pandan n ap di fò nou veye trèt yo, mwen di nou atansyon ak tout fòm de divèsyon, medam, mesye, mwen di nou, e fò nou trè vijilan. Ebyen, bon, la nou wè sitwayen sa a ki di ke l reprezante sa l reprezante an, Chaplin, epi pa la swit misye pale w de legliz. E, men, pandan n ap di sa tou, nou wè ke yè, pandan wikenn nan la, ebyen, gen swadizan, e bò kote Frantz Elbé, paske pandan nou sou kanal la, mwen di nou, ouvri zye nou, nou wè direktè jeneral PNH lan, li te resevwa vizit anbasadè Kanada, medam, mesye. M pa konn si nou te okouran de sa, ebyen, wi, vizit anbasadè Kanada, li te fèt la. E m panse m kapab pran ti ekstrè pou nou, jis pou m moutre nou, se si sèten nou menm pandan n ap travay la, mesye sa yo, y ap fè konplo tout jan la. An nou ouvri zye nou sou tout lè fòm, jan ke n ap swiv sou ekran sa la, medam, mesye, alenstan menm, ebyen, ban mwen pèmèt nou gade ti ekstrè sa, yon fason pou m di nou, soyez très attentifs, mesye yo, y ap fè divèsyon sou tout fòm, men ouvri zye nou. Vwala. Frantz Elbé, medam, mesye, ki te jisteman an rankont avèk reprezantan anbasad Kanada. Kisa k t ap di? Ann tande. Jeneral Polis Nasyonal la, Frantz Elbé, resevwa vizit anbasadè Kanada a nan peyi Dayiti, Mesye André François Giroux, jodi vandredi 24 novanm 2023 a, nan Direksyon Jeneral PNH la, nan Klèsin, komin Taba. Pandan rankont sa a avèk diplomat kanadyen an, kòmandan chèf polis la, akonpanye plizyè manm wo kòmandman an, pataje yon seri enfòmasyon nan kad kowoperasyon PNH la ak peyi Kanada. Se okazyon tou pou anbasadè André François Giroux diskite avèk DG PNH la sou plizyè pwojè Kanada konte reyalize atravè kèk ajans. Vwala, nou wè sa m ap di nou an, sa vle di ke kounye a la Kanada pa jis vini konsa. Kounye a la yo vini, yo vini avèk moun ki gen menm koulè ke nou, yo vini avèk moun ki pale lang nou an, sa vle di ke enfiltrasyon an la fèt sou tout fòm. Ou konprann? Donk, ouvri zye nou une fois de plus. Wi Amalik. Trè enpòtan pou nou siveye, se ke Labank Mondyal ap mande tèt li kòman fè ke nou pa vin wè l pou pote kòb nan men l pou nou fè kanal la. Fon Monetè Entènasyonal ap mande kòman fè nou pa vin wè yo pou nou fè kanal la. Ou pa konprann? BID ap mande, Bank Entèamerikèn de Devlòpman ap mande, kòman fè, kote nou sot twouve kòb sa pou y ap fè gwosè kanal sa a, k ap pral devèse nan plantasyon plizyè moun, alòske nou pa reyisi a andete yo, andete kanal la pou yon pati de sa, de lajan ke peyizan yo pral fè a, yon pati yo pral pran avèk pwofi, ke se swa FMI oubyen Bank Mondyal ki enplike ladan. Men se tou sa k pwoblèm yo. Kòman fè ke se pa nan men yo nou pote kòb? Ou konprann? Se ki vle di ke kèlkeswa pwopozisyon Tony Blair ta vin fè nou la a, nan kesyon lajan, se pou nou refize l wi. Se pou nou refize l. Paske se yon mannyè pou yo andete kanal la. Sa vle di la talè konsa nou pa bezwen etone kòmsi pou w ta di o wi kanal la tèl e mal konstwi e gen tèl pwoblèm tèl pwoblèm epi m ap raple w lè w pale de Tony Blair ou pale de jwè ekip e Luis Abinader se menm se menm ekip lan. Wi, y ap di w bon kanal la gen twòp erè, li ka gen risk de inondasyon. Alo? Li ka gen risk de inondasyon. Bon, FMI ban nou, Bank Mondyal, BID ap prete nou, pa egzanp, yon demi milya, 500 milyon, pou nou refè kanal la kòm il fo. Epi yo tou andete w la wi, yo tou gen kontwòl li wi. Pandansetan w pral tande tèl lòt òganizasyon a lechèl entènasyonal ap antre, ONG ap antre. Nou konnen, vwala. Nou konnen mesye yo. Nou konnen yo, nou gran timoun, nou konnen yo. Nou konnen plan se plan sa y ap fè la. Ki enteresman pou yon nèg tankou Tony Blair, yon èks premye minis de Langletè genyen pou l ap vin sou kanal la? Sa l ap vin chèche? Ouvri zye nou pèp ayisyen. Ouvri zye nou. Jan wè n ap fè kanal la, se konsa pou n kontinye fè l. Tout moun mete de gouden, voye ba yon komite serye ki ap ban, ki ka ban nou transparans de kòman yo depanse kòb la, kòman yo depanse ekipman ke yo bay, ke nou, kòman yo itilize ekipman ke lajan ke nou ba yo a pou yo fè kanal la. Malik, Kanal. Nou te pale de sa, Malik, kounya la, n ap gade kanal sa k ap fèt la avèk dyaspora e ki ap fè tout bèl efò sa. Men, èske nou kapab di dyaspora mete ONG yo deyò nan kesyon kanal sa? Se sa l ye menm. Jimmy, ou se yon nèg ki entèlijan, gade yon bèl kesyon ou poze. Men se sa l ye menm wi, enperyalis la p ap dakò avèk ou. Se ONG pou ki t ap fè kanal. Y ap prete w lajan epi y ap vin pran lajan nan men w ankò. Se ONG kanadyen, ONG fransè, ONG ameriken, ONG Brezil, ONG kòman yo rele sa, Repiblik Dominikèn ki vini epi komite ap peye yo lajan ke yo dwe a, epi apre sa yo tou andete kanal la, kanal la dwe kounye a yon enstans entènasyonal ki pote kanal la yon kapital, pou epi se yo k ap vin fè kanal la ankò. Pi gwo pwoblèm yo se ke se nèg k ap se nèg wi k ap fè kanal la. Nèg pa sipoze konn fè anyen. Se sa yo rele neyokolonizasyon an wi. Se ke a yon moman done yo wè ke gen moun ki pa k tann ke pou blan an vin fè bagay pou yo. Men èske dyaspora konprann nan kisa l rantre la? Anplè travay ke dyaspora deside fè la, gen moun k ap bay èd la ki genlè poko pran dimansyon enplikasyon nan travay la. Egzakteman! Gen moun ki poko konprann sa k ap fèt la. Ou pa premye bagay mesye yo voye, son ti, ou pa sonje ti, ti, ti pastè ki te vini avèk de twa blan an? Se premye bagay yo voye wi. Bon, nou pa wè yo ankò paske pèp la pa pran presyon sa yo ankò. Ou konprann? Bon, gon seri de vodouyizan ki denonse yo tou. Ou konprann? W ap pale yon nèg tankou nèg mesye Ayiti Libere yo, yo denonse ti blan sa yo ki vini avèk bagay kòmsi y ap al vin beni kanal, bagay. Epi bon, aprè sa, yo voye yon delegasyon. yon delegasyon de dwa de lòm. Bon, jan gen dwa de lòm k ap vyole nan depatman Lwès la, mesye yo pa al la, se sou kanal la yo vini. Ki rapò kanal la avèk dwa de lòm? Hein? Ki al Matisan, ki al lòt kote. Men wi! Men, sa ki deranje yo nan kanal la, se ke se yon inisyativ negroyid. Se yon inisyativ kenèp, yon inisyativ kamit k ap fèt la. Se kamit ou wè k ap travay. Avèk pèl yo, bagay sa, aprè sa yo vin genyen de moun ki konprann enpòtans bagay sa yo pou fyète e diyite pèp ayisyen an, pou pwosperite pèp ayisyen an ki foure, ki foure kò yo ladan. Pwoblèm nan se ke yo pa vle dyaspora kontinye ap fè bagay sa yo. Donk, bon, kounye a, sa dwe moun moun Milo gon pwojè, rekonstwi Palè San Sousi. Bon, si yo fè sa, bon, bagay la gate nèt. Tèt chaje. Amalik, ban m yon segond, e medam, mesye, ban m yon segond, e se si sèten nou pa pran twò lontan kanmenm, e men m pa ka pa touche dosye sa pou ou, e nan kad kesyon ensekirite, e menm lè nou petèt konn gen ti pwoblèm ak lapolis, wi, men yo fè yon kou la, E medam mesye, pandan, bon, sa m di pandan e wikenn nan ankò, paske wikenn nan la, se yon wikenn ki te kanmenm trè mouvmante. E n ap pale efektivman apati de vandredi 24 novanm nan la, medam mesye. Ebyen, dam sa ke n ap swiv la sou ekran, yo jwenn li avèk plis de 8980 kilogram de marigwana ki sezi, medam mesye, sa e kanmenm nou di bravo e a BLTS e nan sid, ebyen sa fèt jisteman nan gad kot lan, pa rapò a kot Sen Lik di Sid, e medam mesye, jan ke n ap swiv la, e bravo, bravo a lapolis, e kanmenm, ki fè arestasyon sa, m panse se trè byen, paske menm lè nou pa two rete nan sa yo, men brèf, e lè yo fè jan de ti arestasyon sa yo, m panse nou kapab toujou soulinye l. Epi pandan n ap pale de sa, e wi, kesyon ensekirite an, li la, li bèl e byen la, men nanpèch, e lapolis, ebyen, mesye yo fè kèk ti arestasyon tou, wi. E m panse ti videyo sa kapab enterese nou, medam, mesye. E pa rapò nou di w kesyon kidnaping nan, li gen yon enpak. Premye moun ki viktim, ebyen, se timoun nou yo, timoun nou yo, timoun nou, timoun piti nou yo ki viktim. Ebyen, ban m envite n gade ekstrè sa, n ap konprann davantaj, medam, mesye, epi pou nou tounen avèk kesyon BSAP la. Nou pati pou. Depi anviwònman sekiritè peyi a chanje akoz plizyè fwaye gang ki tabli baz yo nan sètèn zòn nan peyi a, sitou nan depatman Lwès la. Endividi sa yo, ki gen zam gwo kalib, toujou ap tante enstore yon fòm geriya ibèn nan katye sa yo epi chèche teworize popilasyon sivil la. Nan aksyon bandi 100 fwa ni lwa sa yo poze, yo atake timoun kou granmoun, fanm, antrepriz piblik kou prive pa epanye. Polis nasyonal la, ki pa t kreye pou fè fas ak geriya ibèn sa, oblije transfòme l nan lide pou kontrekare aksyon bandi yo. Se sa k fè, PNH la chak jou ap kontinye ranfòse kapasite operasyonèl li, dote l materyèl ak ekipman apwopriye, yon fason pou rive demantle tout fwaye kote gang yo tabli kò yo. Pou reponn ak angajman sila, enstitisyon polisyè a kontinye ap poze aksyon nan enterè popilasyon an. Pami dènyè entèvansyon PNH la reyalize, se mèkredi 15 novanm pase a nan komin Site Solèy ki sitye l nan depatman Lwès peyi a, kote plizyè polisye ki fè pati SWAT ak udmo Wès 2 rive evakye 19 ti bebe ak plizyè fanm ansent ki te an difikilte nan lopital Fontaine du Vivier nan moman afwontman ant plizyè gwoup ame nan zòn lan. Aprè entèvansyon sa, plizyè enstitisyon pami yo, Kominote Entènasyonal Kwa Wouj, Hero Rescue, Lopital Fontaine du Vivier felisite bravo vayan polisye yo ak enstitisyon polisyè a pou angajman li pran nan lit l ap mennen kont gwoup ame yo nan sousi pou kontinye pwoteje vi ak byen popilasyon an. Sou bò pa l, administrasyon tèminal Varreux, youn nan pi gwo santral estokaj pwodui petwolye nan peyi a, remèsye PNH la pou kontribisyon li nan sekirize ak fasilite plizyè kamyon sitèn sòti nan sit Varreux a. Paralèlman, plizyè lòt sitwayen temwanye rekonesans yo anvè PNH la, sitou nan Tomasen, yon lokalite nan komin Petyonvil. Pou eksprime kontantman yo, nan dat 18 novanm pase a, abitan nan zòn sila pran lari nan lide pou remèsye fòs polis yo a, ki pèmèt yo kapab sikile san kè sote, sitou aprè demantèlman gang Ti Makak la ki t ap tante teworize popilasyon sila. PNH la kontinye konte sou bon jan kolaborasyon popilasyon an nan lit l ap mennen pou retabli lòd ak lapè nan peyi a. Tomasen p ap peri, se youn nan bèl bagay. N ap goumen pou Tomasen pa peri. Nou di enspektè a mèsi. Vwala, bon, lapolis, bon, mesye fè travay nou, paske n ap gade. Se, menm lapolis la, se yon ekip aktè tou, wi. Depi y ap pale w bilan lapolis, yo di w ekip ti makak la ki te kraze. Kòmsi pou valè gang ki gen nan peyi a, se senpleman ti makak. Chak fwa yo di w ki gwoup gang, oh nou te kraze ti makak. Men sa fè konbyen tan de sa? Sa fè konbyen tan de sa, mesye? Chak kwen nan peyi an, se yon gwoup gang. Nou pa ka baze tout tan sou yon ti makak, yon ti makak. Hein, valè makak ki gen nan peyi sa, ki kostime. Men kraze yo tou. Amalik, monchè, an nou fon ti touche kesyon BSAP la. E une fois de plus, nou felisite. Jodi a la, mesye yo gradye, yo entegre de fason ofisyèl e kò a. Nou di plis de 482 jèn gason ki antre, jèn fi ki antre nan BSAP la. E m panse sa se pa yon ti bagay ki piti, Amalik, kanmenm. Sa se yon bòn nouvèl, se yon trè bòn nouvèl epi fè mesye yo akselere kazèn Desalin, baz BSAP la, se ki trè enpòtan, ou konprann, bon m pa konn ki achitekti yo pral bay, se yon bagay ki pral fèt avèk rechose etaj oubyen sousòl, èske se ki jan de bagay l ap ye, m pa konnen, se kesyon n ap poze tèt nou wi, paske Yon kazèn fè l gon sousòl pou se nan sousòl yo ke yo pral stoke zam yo, ou konprann, rechose a, se la ke mesye yo pral jwe ti domino yo, ti kat yo, nou pral gen kwizin nan, ou konprann, moun ki ap fè manje pou BSAP yo, bagay sa, tout bagay sa se òganizasyon. Men fòk mesye yo pran responsabilite yo, Amalik. Men lè mesye yo tande byen. Men kounye sa se pa responsabilite dyaspora a, non. Non men, kòmsi, gade, nou pale ke peyi a nou gon pwoblèm de rebwazman. Nou pa vle BSAP la kòmsi pou plezi. Mesye sa yo la nap gade medam mesye si nap gade byen nan videyo an la e nou wè gen plizyè de gen plizyè e fanm gen plizyè fanm nou wè gen plizyè moun de tout aj ok sa vle di ou menm ki nan yon laj ase mi aj dò m wè gen BSAP tou m pa konn si se m pa konn kiyès yo ye men brèf nou wè se tout moun ki la ok donk Alò, si n ap fè rekritman konsa, fòk gen rebwazman dwe plis. Fè yo gon misyon, fè yo gon misyon. Yo fè yo gon chat, ou konprann? Fè tout BSAP yo gon chat, epi fè chat la, li menm bagay toupatou nan 10 depatman peyi a. Fè yo gon chat, epi fè yo gon misyon. M kwè premye misyon mesye yo se rebwazman li ye wi, pa gen lòt ankò non. Ou konprann? Yo ka patisipe nan kanal la, bay sekirite, sa k vle al ede fouye, al ede fouye avèk pèl yo, bouwèt yo, pikwa yo. Men, kounye a la, BSAP kounye a la, sa se moun kòmsi pou nou t ap voye plantwa ba yo, pou y ap, pou y ap, pou y ap pike tè epi plante, plante sapen, plante pye bwa ki bay fwi. Se premye misyon pou sa. Fè bagay yo p ap fèt d'une manière, m ta ka di w, enpwovize, non. Non, non, men m ap salye kòmandan Larose, e malerezman nou pa gentan pale avèk li. E kòmandan Larose, misye se youn nan kòmandan k ap fè yon travay enpòtan nan BSAP la, medam, mesye. Nou te pale an prive, nou te genyen l nan emisyon an tou resaman. E li te fè n konnen youn nan misyon BSAP, okontrè li te mande dyaspora èd menm, e pou n kòmanse achte plizyè ab fritye pou n plante la. Medam, mesye, gade background nan, gade dèyè nou an, sa se nan sidès la nou ye la. Sa vle di w ap gade, gade lanmè an, gade plaj lan, gade tout bagay. Mesye yo di m yo pral plante anpil pye kokoye la, pye zanmann, pye mango, tout bagay sa yo pral plante la, jan n ap swiv la. Ok? E nou te tande kòmandan Larose. Sa son bòn nouvèl, sa son trè bòn nouvèl. Bagay BSAP sa. Se pou sa nou di konsa ke fè mesye yo gen chat yo, fè yo jisteman fotokopye chat yo pou chak mesye BSAP yo, lè yo rive nan sèten grad, menm sa ki fèk antre yo, pou yo gen chat la, pou yo konnen ke yo rantre nan bagay ki serye, se pa yon jwèt bagay la ye, ou konprann. Dayè, kazèn ke n ap ba yo nan Wanament la, kazèn sa yo pral repete nan tout zòn fwontalye yo. Epi mesye yo pral genyen chat yo, epi fè gen moun ki fè men mesye yo resite chat yo chak maten avèk im nasyonal yo nan lang manman yo, chat la ap ekri nan lang manman yo, pa gen kesyon y pral ekri bagay nan lang etranje, ou konprann? Epi pou mesye yo konnen egzakteman misyon yo, pou yo fè ekòl pou yo, epi sal degzèsis pou yo, kote pou yo antrepoze zam yo, ou konprann, e kafeterya yo, epi dòtwa yo. Se yon vrè kazèn pou yo fè, ou konprann? Alò, se pa yon jwèt li ye. Epi bon, gen fòmasyon mesye yo ka al pran tou nan de peyi ki solidè avèk Ayiti, tankou Kiba, Venezyela, ou konprann, Bolivi, Ekwatè, ou konprann? Kòman nou kapab fè, medam, mesye, menm jan nou tout nou gen zye sou BSAP la, pou mesye yo pa enfiltre nan BSAP pou espyon sa yo pa vin kraze bèl enstitisyon sa. Kòman nou kapab fè sa Malik? Kòman mesye yo kapab fè sa? Se yon nwayo di avèk yon sistèm de sistèm kont-espyonaj. Menm jan Jovenel te vle fè l la. Fè yon nwayo di, eh wi. Fè yon nwayo di de sistèm de kont-espyonaj. Vwala, vwala. Men antouka, nou t ap tande kòmandan ki mande, li di ke li menm depi yo ba yo mwayen, depi yo gen mwayen nan men yo, yo kapab kraze gang yo. Se kòmandan Jeantel ki te di l. Li te di ba yo mwayen, epi yo menm yo prè pou atake tout gang ki gen nan peyi an. E mwen gen dè enfòmasyon m pa pral bay li piblikman, men mesye yo sanbletil yo menm yo te prè pou kontrekare gang yo, men se senpleman yo bezwen ti mwayen, gen yon minimòm yo mande leta, olye ke y ap mande fòs etranje antre anndan peyi an, yo di leta akonpanye nou, ban nou mwayen, epi nou menm n ap fè sa n gen pou n fè a. Wi frè pa m. Definitivman, mesye yo bezwen, y ap bezwen ekipman pou yo fè bagay sa, epi se pa yon kesyon de gang ti makak, ti lapli, izo, mesye yo sipoze genyen yon afwontman jeneral, yon afwontman jeneral ki ka pran yo yon semèn pou yo demantle tout gang. Se sa pou yo fè. Ou konprann? Ansèkle yo pou ap mache pran yo katye pa katye, ou konprann, bouk pa bouk, katye pa katye. Se sa pou yo fè. Yo ka kòmanse nan depatman Latibonit la, yo fin kraze tout nan depatman Latibonit la, kounye a pran wout lwès. Ou konprann? Donk, fè genyen yon plan, fè genyen yon plan de dechoukay de gang. Plan de dechoukay la, si Bsap kapab fè l, si gen yon bann moun ki ka rantre, ki ka byen bay moun yo de fòmasyon pou yo fè l. Epi fò yo gade, fò yo konnen ki zam mesye yo genyen tou, pou zam ke yo genyen an tou ka apwopriye. M pa di pou elimine manchèt la non, men fè mesye yo ka gen gwo zam fann fwa tou pou yo kontrekare mesye yo. Epi fè yon plan, fè yon plan de dechoukay, yon plan de demantlaj de tout gang. Si pa egzanp, jodi a se tèl katye, yo ansèkle tèl katye epi yo defèt gang nan, epi demen se yon lòt, se yon lòt, se yon lòt, se yon lòt. Se yon bagay ki ka pran yon mwa wi pou yo demantle tout gang sa yo. Men antouka. Sitou ke kounye a, fwontyè a pral siveye, zam avèk katouch pa ka pase ankò fè libè libè, jan te konn ap fèt la. Ou konprann? Men Amalik kanmenm nou fyè n ap gade yon ekip jèn gason jèn fi ki deside kòmsi sèvi peyi yo olye al pran zam, fè kidnaping, fè vye bagay. Ebyen gade fyète k devan nou la medam mesye. M pa konn kòman yo pral fè pou peye mesye sa yo. Dyaspora nou mele. Amalik. Tout sa yo se yon kesyon de bidjè yo ye, ou konprann? Sa yo se yon kesyon de bidjè yo ye. Fè gen plis fondasyon, fè moun ki gen fondasyon pou konnen ke men pa BSAP, menm jan nou te fè lòt jou a, nou voye 10 000 dola bay BSAP epi nou lòt la ale pou kanal la. Bay yo pou jan yo kapab fèt, ou konprann? Men apa de sa, lè nou vin gen yon vrè Leta, taks ak enpo ke n ap peye yo, 1 dola 50 la, bon jisteman poukisa nou pa vire 1 dola 50 la nan kesyon de pou yo peye BSAP epi pou bay ti jèn yo yon vrè fòmasyon militè modèn. 1 dola 50 la kapab fè l wi. Retire 1 dola 50 la nan men mesye yo, ou konprann, epi anplis de lòt ti tchotcho dyaspora ap voye, epi pou genyen jesyon de kanal e de BSAP. Ou konprann? Men se lè kanal la fini n ap se lè sa n ap bay bezwen BSAP yo wi. Paske depi kounye a nou deja wè siy ki ap vin vini pou n kanpe kanal pou 15 jou. Donk pou sa pral mande pi devan. Ou konprann? Donk, lè nou kòmanse ap pwodui vrèman, manje ap pwodui, mache ap ouvri, ou konprann? Se lè sa a pral gen pwoblèm. E sipli nou pral genyen yo, nou pral vann yo nan peyi etranje. E kounye a, tout loksidan, tout klas mwayèn e pitit boujwazi, grann boujwazi an oksidan vle manje biyo. Yo menm yo pral fè IGA biyo, yo pral fè sipè kanaval biyo yo. Yo pral fè episri biyo yo. Ou konprann? E se la ke bagay la enpòtan. Ayiti pral vann kokoye biyo, li pral vann mang biyo, li pral vann yanm, tayo biyo, li pral vann yon bann bagay biyo. Ou konprann? Ki pa gen pwodui chimik ladan yo. Vwala, Amalik, mèsi anpil, mèsi anpil pou ti pale an, se si e sèten ou pote anpil limyè pou moun yo, e sa fè nou plezi. Kenbe la Amalik, m byen kwè w ap frape nan lè sa. Nou pa gen pwoblèm non. Kenbe la frè m. Mèsi anpil. Depi se peyi Dayiti nou sipoze, menm lè nou t ap dòmi nou te sipoze reveye wi. Wi, ou fin pale frè m. Ala se grenadye alaso li ye wi. Vwala, mèsi anpil frè m. Kenbe fèm. Kenbe la Malik. Donk, medam, mesye, nou menm bò kote pa nou, n ap remèsye ou menm ki te branche avèk nou. E nou espere ke sensèman ou konprann ke jodi a la, e gen anpil moun ki te abandone peyi Dayiti, peyi Dayiti pa t janm enterese yo, yo te wè peyi a ap efondre, se kòmsi yo menm de lwen, E de lwen yo t ap gade peyi Dayiti efondre, sa pa t fè yo ni cho ni frèt. E evidaman, gen ki fèmen zye yo, ki t ap espere yon mirak. Men nou menm nou kwè nan mirak wi, men mirak lan se mirak ke nou menm nou dwe fè an. Mirak tèt ansanm nan, menm jan sa fèt sou kanal lan, epi nou di nou pa ka rete senpleman sou kanal. Epi ou menm ki t ap gade Ayiti de lwen avèk long vi, ebyen se mentnan li posib pou w vin rantre nan batay la. Paske ou se Ayisyen, se san peyi a k ap koule nan venn ou, pe enpòt kote w sòti, ebyen Ayiti reklame w la. Ayiti reklame w frè m, ou se yon pwofesyonèl, ou reyisi petèt a tit endividyèl, men o pwendvi kolektif, nou echwe, men li pa two ta, nou kapab kontinye ede peyi a medam mesye, an nou kolabore, an n pote ti rès lan pou peyi an, pou pèp la, m panse ke nou kapab fè sa. Epi m ap salye plizyè lòt zanmi, nou gen anpil konfrè la, e se son dè ekspè nan plizyè domèn, ebyen ki prè pou pote èd yo la, m ekri yo, gen ki ekri m la, m kontan. Men jan nou di l, silvouplè mesye, m konnen gen anpil nan nou sa fè 20 tan, 30 tan, 40 tan, e nou kòmsi Ayiti pa di nou anyen. Mesye, degras, pale yn fwa pou tout, fon jan, fon jan, kote w ye ou pa ka mouri kote w ye an. Peyi etranje ou pa kondane pou mouri nan peyi etranje frè m. Ekspètiz ke w genyen an, pote l an Ayiti. Pote l an Ayiti silvouplè. M panse l enpòtan. Mèsi anpil. Nou konprann. Epi y ap tande m la wi. Yo konn a kiyès m ap pale menm. Sa vle di fon jan. Nou pa ka ap tann ke se lè peyi a bon. Men si w pa poze aksyon. Si ou menm ou pa poze aksyon, men kiyès ki pral vin fè l pou ou la? An nou tout poze yon aksyon menm jan l ap fè nan Wanament lan, ebyen pou peyi a sòti nan sa l ye la. Lè sa w ap fyè. Prezant n ap gade mesye Bsap yo la, ou fyè, nou fyè, paske nou te pale avèk kòmandan, li te fè apèl ak nou, nou fè sa nou kapab nan nivo ke n kapab, men tout kredi an se pou Bsap. Mèsi anpil, ke Bondye beni nou, se te yon plezi. Babay, a pli ta. Bsap nan Sidès, nou nan gradyasyon Bsap, samdi 25 novanm 2023. Yon gwo kout chapo pou dyaspora ayisyèn nan k ap sipòte mouvman sa. KPK ki di kanal la pap kanpe. Bsap ap di dyaspora yo mèsi pou sipò yo. Bsap ap di kenbe fèm. Batay la fèk kòmanse. N ap batay pou dyaspora yo kapab retounen nan peyi yo, vin konstwi, vin fè biznis pou yo kapab omwen rejwenn Ayiti nou te pèdi lontan. Mèsi laprès pale, ekri, televize ak medya anliy k ap fè yon gwo travay nan enfòme popilasyon an. Paske, jounalis se limyè pou yon nasyon k ap travay nan fènwa. Pèp ayisyen, Bsap konte sou nou. Nou mèt konte sou Bsap. Ayiti p ap peri. Ayiti p ap peri. Ayiti p ap peri. Viv Ayiti! Viv Ayiti! Viv Ayiti! Viv Bsap! Viv Bsap! Viv Bsap! Viktwa se pou moun k ap byen lite. Mèsi. E nou jire n ap toujou la. O ajan Bsap! Anmwey gade jan yo mele. Yo mele, yo mele. Yo Bsap pa janm fasil. Se djanm nou djanm ki fè nou la. E nou jire n ap toujou la. O, ajan BSAP! Anmwey, gade jan yo mele. Yo mele, yo mele. Dyanm BSAP pa janm fasil. Se dyanm nou dyanm ki fè nou la. E nou jire n ap toujou la. O, ajan BSAP! Anmwey, gade jan yo mele. Yo mele, yo mele. Dyanm BSAP pa janm fasil. Se dyanm nou dyanm ki fè nou la. M ap raple w lè w pale de BSAP, ebyen se mesye sa wi ki kreye BSAP. Mesye sa ki te kanpe dèyè BSAP lè anpil moun t ap kritike l, t ap joure l, t ap imilye l, t ap di tout vye bagay sou li, ebyen mesye sa ki devan ki sou ekran la, le prezidan Jovenel Moïse. Salutations à vous frè m.